Sa k ap fèt? Gen anpil moun ki gen anpil dout konsènan pwogram Joe Biden nan, ki pa konprann etap yo, ki pa konprann tout pwosesis yo dwe pase jiskaske pou yo rantre nan pwogram lan e menm rantre Lèzetazini. Ebyen, nan videyo sa, nou pral wè tout dout ke ou genyen yo, nou pral rezoud yo pou ou. Nou pral eksplike w trè byen pwogram lan de A a Z pou w kapab konprann li, afen ke tout dout ou yo kapab sòti e konprann pwogram lan trè byen. Pou kòmanse, sa w ap bezwen nan pwogram lan? W ap bezwen yon moun de bòn volonte Ozetazini ki kapab sipòte w. W ap bezwen yon zanmi w, yon paran oubyen yon pwòch ou de bòn volonte ki kapab ede w nan sans sa. Ki kapab prè pou di, m gen mwayen sifizan pou m sipòte w, pou m kapab ede w. Se sa w ap bezwen premyèman, yon sipòtè, yon sponsò. Sponsò sa, li pral bezwen ranpli yon fòm espesyal pou ou. Gen moun tou, e sponsò sa, li pral bezwen otomatikman yon bagay espesyal ke li pral bezwen fè, se alèd de yon fòm ke l pral ranpli pou ou, yon fòm ki rele I-134A. Se fòm sa li pral bezwen ranpli pou ou nan sit USCIS la. USCIS ki se antite ki responsab afè imigrasyon Ozetazini. Chak peyi gen yon antite ki responsab afè imigrasyon. Chak peyi gen yon sistèm ki responsab koze imigrasyon anndan peyi a. Ebyen, konsa tou Etazini, USCIS responsab koze imigrasyon Ozetazini. Sponsò ap bezwen ranpli yon fòm pou ou, ki se fòm I-134A. Alèd de fòm sa, l ap deklare ke men kantite mwayen m genyen pou m sipòte moun sa. E men sa m kapab fè, m kapab sipòte moun sa nan pwogram nan. Se sa l ap genyen pou fè. Men gen moun tou ki pa genyen sponsò. Moun ki pa gen sponsò yo, kisa yo kapab fè? Pa egzanp, demen la, nou gen dè òganizasyon ki ofri tèt yo pou sponsorize moun, pou ede moun antre nan peyi a. Yo ofri tèt yo, pa egzanp, gen yon òganizasyon ki se Welcome US. La, li ofri tèt li li menm pou l kapab ede moun rantre. E gen anpil sipòtè la, moun kapab jwenn pou rantre Lèzetazini. Paske nou konnen gen anpil moun ki pa ka gen sponsò. Se pa tout moun ki gen de bòn volonte pou yo kapab sponsorize yon moun rantre nan pwogram Joe Biden nan. Vin Etazini. Gen moun ki gen volonte, gen anpil moun ki pa gen volonte. Ebyen, Welcome US se yon òganizasyon, se yon sistèm ki la, kote gen anpil sponsò enskri sou li e yo prè pou yo sponsorize lè moun rantre ki pa gen moun Etazini ki te kapab fil pou yo ede yo rantre. Moun yo kapab rantre, gen anpil moun ki kòm sponsò e benefisyè ki bezwen sponsò sa yo alèd de platfòm sa yo, kòmsi se yon kafou ke Welcome US ye pou pèmèt sponsò e benefisyè rankontre pou youn kapab konekte. Ebyen, yon moun kapab vin la, moun ki pa gen sponsò, li vin la otomatikman pou l kapab chèche yon sponsò. Gen videyo ki pale de sa, kòman moun kapab chèche sponsò, enskri sou platfòm sa pou l kapab jwenn yon sponsò. Moun nan ap vin la, l ap enskri kòrèkteman apati de demen a 3 zè PM UTC. Gen enskripsyon pou moun ki enterese demen, gen enskripsyon apati de demen, paske yo te vire sistèm lan pou kesyon enskripsyon chak le 15 yo. Kounye a la, y ap fè enskripsyon demen k ap 18 la, ap gen enskripsyon. Epi 16 me ap gen enskripsyon, 20 me ap gen, 20 jen ap gen enskripsyon. Sa vle di, yon moun ki pa gen sponsò, li kapab vini la nan Welcome US apati de demen, sou Ayiti, apati de demen, w ap genyen yon moun ki Ayiti demen, moun sa ap gen 11 è nan maten. Sa vle di apati de 11 è nan maten demen, vin sou platfòm lan demen 18 la la, ou kapab youn nan moun ki kapab gen chans gen yon sponsò pou ki pou enskri e kapab pèmèt ou patisipe nan pwogram sa, paske premye bagay w ap bezwen yon sponsò. Lè w fin jere kesyon sponsò la, sponsò sa k ap bezwen, jan m te di w la, k ap ranpli fòm sa pou ou ki se, l ap bezwen ranpli fòm sa pou ou, e l ap bezwen ranpli fòm sa pou ou ki se I-134A. E imedyatman l fin ranpli fòm sa, li di mwen kapab ede moun sa, mwen kapab bay moun sa sipò m. Ebyen, e lè l fin ranpli fòm sa, li bay USCIS enfòmasyon sa yo. Enfòmasyon sa yo, USCIS pral analize l pou l wè èske se vre moun sa kapab sipòte dirèkteman, moun sa kapab sipòte moun sa ke l vle sipòte a. E imedyatman l fin voye dosye a ale, y ap voye yon receipt number bay sipòtè sa. Se alèd de receipt number sa, li kapab kontwole pwosesis la, gade nan ki nivo l ye, e lè l fini, benefisyè a tou li menm, lè l apwouve, lè USCIS apwouve dosye a, benefisyè a li pral resevwa email sou telefòn. Li pral resevwa 2 email sou telefòn li, kote ke USCIS ap di l, ap ba l tout enfòmasyon, l ap ba l receipt number, l ap ba li receipt number li, l ap ba li kòd access li pou l kapab ajoute dirèkteman, pou l kapab fin fè rès etap yo. Paske sipòtè a gen pati pa l, e moun dirèkteman ki se benefisyè a, li gen pati pa l nan dosye a. Tout dosye a pa depann de sipòtè a. Sipòtè a, lefèt ke sipòtè a li fin ranpli pou ou, li fin ranpli dosye pou ou, e li bay USCIS dosye yo, enfòmasyon yo, USCIS pral kontakte w li menm. Li pral di li apwouve dosye a, ou pral resevwa email, se ke li apwouve dosye a. E lè l fin apwouve dosye a, ou menm, lè w fin jwenn email yo, l ap tou eksplike w kòman pou kreye kont USCIS ou, kòman pou ajoute dosye sa a nan kont USCIS ou. Nou gen videyo sou sa nan kanal la ki pale de kòman ou ap kreye kont USCIS ou, kòman ou kapab ajoute dosye sa a ki apwouve a nan kont USCIS ou pou fini fè rès etap yo. Paske ou menm, ou gen etap pa w pou kontinye fè nan dosye a. E lè ke ou fin fè tout etap yo, ou fin gade non, èske pa gen erè, ou fin gade tout enfòmasyon yo antanke benefisyè ou menm, tout bagay fin konfime pou ou, ou prale nan yon lòt etap kounya la, pou al chèche, pou al mande otorizasyon vwayaj. Otorizasyon vwayaj sa, ou pral mande l, se sou yon aplikasyon li menm ki se CBP. CBP One. CBP One se sou li ou pral telechaje aplikasyon sa sou Play Store. Nou gen videyo ki pale de sa, kòman ou telechaje l, kòman ou ranpli CBP One nan pou fè demand otorizasyon vwayaj ou. Mande otorizasyon vwayaj ou, pou y ap di w kilè pou vwayaje, e se sou Play Store, ou ale ou telechaje l, e CBP One, ou kreye yon kont nan CBP One, ou fè demand vwayaj ou nòmal, e lè yo fin ba ou l, w ap konnen ki dat e ki lè pou kapab vwayaje. E lè yo fin ba ou otorizasyon vwayaj ou, li pral gen, sa se aplikasyon an, moun ki pa gen, lè w fin fè tout etap yo, w ap bezwen enstale l, pou kapab jwenn lè pou vwayaje a. E w ap gen 90 jou pou kapab vwayaje lè w fin resevwa otorizasyon vwayaj ou pou rantre Lèzetazini Damerik. Sa vle di, ou menm benefisyè, ou gen pati pa w, sa fè, w ap bezwen konnen kèk bagay ekstrèmeman enpòtan pou kapab ranpli pati pa w la, oubyen yon moun tou kapab ede w ranpli pati pa w la, paske li ekstrèmeman enpòtan lè yo fin apwouve, lè USCIS fin apwouve dosye w la, sponsò a ki te gentan voye tout enfòmasyon yo, ou menm pati pa w la, fòk ou an mezi, fòk ou kapab fè l e ranpli li. E lè w fin jwenn otorizasyon vwayaj ou vwayaje, lè w fin rive Etazini, w ap bezwen, w ap pase anba kontwòl CBP, ki se ajans ki responsab fwontyè Lèzetazini, k ap pran dè enfòmasyon adisyonèl de ou menm, k ap pran enfòmasyon anprent ou, e k ap libere w anndan peyi a pou 2 zan. Sa vle di se 2 zan ou genyen, yo ba w otorizasyon pou kapab rete anndan peyi a, lè ke ou fin rantre, ou fin pase anba kontwòl CBP, ou rantre Lèzetazini. Sa vle di se etap sa yo gen pou pase si w vle rantre nan pwogram Joe Biden nan. Premyèman, w ap bezwen yon sponsor ki pou ranpli yon fòm pou w ki se I-134A, k ap bay detay ke li gen opòtinite pou l ede w, sipòte w nan pwogram lan. Lè yo fin apwouve l, lè yo fin apwouve sponsor a, l ap voye, y ap ekri, y ap voye email bay benefisyè a li menm pou l kontinye fè rès etap yo. E lè benefisyè a li menm li resevwa email, l ap kreye kont li nan USCIS, l ap ajoute dosye l nan USCIS alèd de receipt number l avèk kòd l ap resevwa yo, l ap fin ajoute tout dosye l yo, e aprè li pral fè, li pral mande otorizasyon vwayaj li, e lè l fin mande otorizasyon vwayaj li, li jwenn otorizasyon vwayaj li, lè sa l ap gen opòtinite pou l vwayaje, pou l kapab rantre Lèzetazini, e lè l rive Lèzetazini, l ap gen pou l fè demach pou l kapab gen kat travay li, yon fòmilè ki rele I-765 li pral bezwen ranpli pou l kapab gen kat travay li, travay legal. Paske depi w rantre sou pwogram Joe Biden nan legal, ou tou rantre avèk opòtinite pou w fè kat travay ou alèz, alèz, e pou w travay san ke w pa bezwen al travay anba tab, ou travay alèz nan peyi a, pou w kapab dirèkteman lib e travay kèlkeswa kote w vle anndan peyi a. Sa vle di, se etap sa yo nou gen pou n swiv, se etap sa yo nou gen pou n pase si w vle rantre nan pwogram Joe Biden nan. Se sa k fè, kòmanse chèche sponsor jodi a menm, oubyen ale sou Welcome US pou jwenn yon sponsor pou kapab ede w nan pwogram Joe Biden nan, afen ke w kapab rantre, al chèche yon lavi meyè, al chanje vi w, ede fanmi w nan pwogram Joe Biden nan. Kèlkeswa dout ou gen, ou mèt ekri l nan kòmantè a, n ap reponn ou, n ap reponn ou. Kèlkeswa kesyon ou gen pou poze, ou mèt ekri yo nan kòmantè, dout ke ou gen, pataje yo nan kòmantè. E n ap kreye tout mwayen pou nou kapab ede w, pou kapab retire dout ou yo. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!